pa pè sanksyon? Si se pou peyi m yo sanksyone m, m byen sanksyone. Si yo te sanksyone, si Dominikani te sanksyone m pou m pa te ka vin an Ayiti, li t ap fè m mal. Mwen se yon Ayisyen. E m pale nan mikwo la deja pou m di nou. E yo te poze m yon kesyon ki gen rapò avèk biyè Repiblik Dominikèn. Mwen se pou mwen fèmen definitivman pou Ayisyen pa janm ale paske m pa gen anyen m ap pèdi. M di nou yon sèl byen m genyen, se yon asirans sante m gen an Repiblik Dominikèn. Nou t ap viv, nou ap viv antanke vwazen. Si vwazen an di i gen yon konpòteman pou m pa rantre lakay li, ke m pa rantre. Men jodi a, yo genyen y ap pèdi, epi nou gen lajan nou, lajan nou an nan men nou. Donk nou genyen avèk nou delegasyon an ki gen prezidan an, ki dwe di plis ke sa m di a. Donk avèk mo sa yo a, m sede l lapawòl. Mèsi kòlèg Deme. Donk, jan kòlèg Deme sot di l lan, jan majistra Jude Edouard Pierre te di l nan Karayib lòtrejou, prezidan FENAM, jodi an sa nou vini ansanm avèk li an, nou ka konstate se sa yo rele yon boukannen, men nou pral jwenn bouyi an. Paske pa rapò ijans ki genyen, e nou konnen enpòtans kanal sa genyen pou nou, nou menm kòm majistra Nòdès, sètadi ki fè pati de AMANE, ki se Association des Maires du Nord-Est, donk nou fè efò pou ke nòmalman nou pote 2 kamyon.